Bonjou, bonjou, m espere ane a kòmanse byen pou tout moun. M espere ke nou deja kòmanse konprann kote nou ye. Malgre gen anpil bagay k ap bay tèt cho nan moman an, ok. Devine poukisa mwen chwazi vin fè yon videyo nan forè mwen. Sa se forè m wi. M gon forè nan moman an, ok. Si nou gade videyo ke m te fè 2 ou 3 mwa de sla, n ap rann nou kont ke, ey, m te konn fè nan yon espas ki trè vè. Enben se menm espas la. Espas la pa modifye nan sans ke mwen menm mwen deplase, men espas la modifye paske sezon an chanje e kounye a nou pa nan lete ankò, kote fèy yo te vèt, nou pratikman pa nan lotòn ankò, kote fèy yo te jòn, kounye a nou nan livè, nou nan yon peyi kote sezon chanje e lanati chanje. E m kontan jisteman e avèk sijè ke m ap abòde jodi an, pou m kapab genyen sa kòm modèl, kòm egzanp, kòm ilistrasyon. Pou m di nou kisa? Lè m te pi jèn, mwen te konn fè eksperyans sa a, e mwen te konn trè tris e de eksperyans sa a ki se chanjman atitid moun ke m ap frekante, moun ki zanmi, moun ke m renmen, epi m rann mwen kont ke moun yo vin chanje, moun yo vin diferan. Bon, natirèlman, li pi di ankò lè se yon moun ou pèdi nèt nan egzistans ou, kote se lanmò ki separe nou, paske, bon, ou pa gen lechwa, lamò a se yon bagay inevitab li ye. Men ou konnen li osi di lè w gen yon moun ke ou apresye, ke w ap fonksyone avè l, epi pou yon rezon ou pou yon lòt, nou oblije vin kanpe yon relasyon damitye, ok. Li te kapab yon relasyon dafè, e si se yon moun ou te fè konfyans, w ap santi w fristre paske anpil fwa se paske gon bagay ki pase, ou rann ou kont ke moun sa li trayi konfyans ou, moun sa li pa diy ke w kontinye fonksyone avè l, oubyen gen de fwa se ou menm ki trayi konfyans moun nan epi li retire kò l sou ou. Mwen menm sa m ta toujou swete, sa m ta toujou espere, e se youn nan bagay ke mwen eseye fè otan ke posib, se kominikasyon. Kote ke si gon bagay ki pa ka mache, mwen eseye kominike. Mwen byen di eseye, e pa paske mwen menm mwen pi bon nan kominikasyon non, men se paske gen de moun ou jis pa ka kominike avè yo, ok. E li difisil lè konsa pou fonksyone, pou w fè pase lide w, pou konprann kisa k ap travèse tèt moun nan nan moman an, si l chwazi pa kominike. Depi yon moun pa vle kominike, ou pa gen anyen ou ka fè, pa gen mirak nan sa, se jis volonte ke li ye, ok. Men poukisa mwen menm mwen vle pale avè nou, se pou m aprann nou, si nou pa t konnen l deja, oubyen pou raple nou, ke nan lavi an, nou bezwen respekte yon bagay ki fondamantal nan kèlkeswa relasyon ke nou ye avèk yon moun. Se sa yo rele libète. Poukisa nou bezwen respekte libète? Toudabò, fò m di nou ke se youn nan bagay ki manke anpil nan relasyon moun a moun ki fè gen anpil konfli. Paske, anpil fwa lè w ap fonksyone avèk yon moun, e m byen di moun, li pa oblije yon mari, yon konjwen, yon mennaj, non, relasyon an jeneral. Ou pa yon patwon ki se yon diktatè, kote ke, ey, se XXSS pou w ap fè moun mache. Ou pa yon chèf lame, kote ke gen yon pwotokòl ki strik, moun pa ka vire ladan l, non. N ap pale de moun ki nan yon relasyon, kote ke relasyon an li menm, li fonde sou yon seri de valè, tankou respè, tankou lanmou, tankou gratitid, e prensip bòn edikasyon, etsetera. Men anpil fwa nou mete de kote sa yo rele libète a, epi sa gache tout bagay. Menm mistikman, lè w ap lapriyè pou yon moun, yo aprann ou ke ou fèt pou ou di dabò ke moun sa a w ap priye pou li an, ou respekte libète l. Paske anpil fwa, gen de moun ki konn mande yon lòt priye pou li, premye bagay moun nan di, ki sijè priyè a? Non. Fò w respekte sa. Si moun nan di w, mwen gen tèl difikilte m ap konfwonte, men, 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 men sa l ye, priye pou mwen, se byen. Si l pa di w, ou pa gen pou w ap ba l presyon. Oke? Libète a, kisa l ye? Libète a, nou pa pale nan sans laj kote ke ou sèlman di ke moun nan li pa fèmen nan yon kakan, li pa fèmen nan yon lyen, li pa anchennen. Men nou pale sitou de santiman sa a ki fè ke yon moun santi ke, waw, mwen mèt sitiyasyon m, mwen mèt destine m, mwen mèt lavi m, gon seri de chwa ke mwen gen dwa fè yo. Donk nan yon relasyon, nou jwenn souvan libète a li antrave, paske gen youn nan moun yo ki trè jalou, li ta renmen, kòmsi m ta di w moun sa se posesyon l li ye, se jan l vle bagay yo fèt, se moman pa l, se li k bòs. Mwen byen di wi, nou pa pale de relasyon koup, nou pa pale de relasyon konjwen, n ap pale de relasyon an jeneral. Poukisa m te site lanati a toutalè a? Paske mwen vle nou wè sa. Se yon prensip li ye. Nati a chanje, oke. Pil pye bwa sa yo ki te konn gen bèl fèy vèt, gade nan moman an, oke. Tout bagay seche. E kisa nou konnen? Lè prentan rive, yo di w konsa fèy repouse. Donk, fèy ki repouse a, se pa fèy ki tonbe a non. Fèy ki tonbe a, l ale wi. L ale nèt, li fini. Li pa ka sèvi ankò. Gen pye bwa ki kenbe menm fèy la, e bon, nou pa menm konn si se fèy yo ye menm, lè n ap pale de sapen pa egzanp, ki kenbe tij vèt yo, se yon eksepsyon, gen lòt pye bwa konsa. Men prensip la nan lanati, se renouvèlman. Ou toujou genyen menm twon an, ou genyen menm branch yo, oke, men ou pral gen de fèy ki nouvèl. Se menm bagay la nan relasyon. Sa vle di ke ou gen dwa genyen menm pye bwa a. Sa vle di nou la. Relasyon an li la. Nou menm kòm moun, kòm endividi, nou toujou egziste. Men, gen anpil chanjman ki kapab fèt. Nou souvan resevwa de bèl tèks nan WhatsApp e sou lòt rezo yo, k ap di w ke gen de moun ki vin nan lavi w pou yon sezon, gen ki vini pou yon rezon. Nou li tèks yo, nou pataje yo youn a lòt, men nou pa pran tan souvan pou n chèche esans lan, pou n konprann kisa l vle ansenye nou, pou nou kapab aprann li, e se anpil fwa de mesaj nan tèks sa yo ki kapab pèmèt nou abòde yon seri de sitiyasyon avèk plis serenite, epi nou ka konprann yo pi byen, poukisa yo rive konsa, epi nou kapab reyaji pi byen pou nou pa bezwen soufri ladan yo. Oke? Lè sitiyasyon an fè ke sezon an chanje, nou frèt, kisa nou fè? Kounye a la, m on ti jan frèt, mwen chèche yon manto, m met yon bagay ki pou pèmèt mwen sipòte sitiyasyon an. Si nèj t ap tonbe, l te fè vrèman pi frèt, m t ap gen yon gwo manto pi lou, sa n rele kot la, la se yon senp djakèt. Si se te solèy, m t ap gen yon rad dekòlte sou mwen, oubyen m te gen dwa oblije mete yon chapo nan tèt mwen. Donk nou wè antanke moun, nou aprann adapte nou a sitiyasyon ekstèn. Se menm jan pou nou fè l tou nan sitiyasyon n ap viv avèk lòt moun. Aprann pwoteje tèt nou, aprann konnen adapte nou a yon seri de sitiyasyon, aprann aksepte chanjman. Oke? Pa chita blame yon moun poutèt ou wè l chanje avè w. Gade nan ou menm pito, gade sou tèt pa w pou w wè, Ey, kisa m pa fè ki fè ke relasyon sa a ap efrite? Kisa m fè ki lakoz sa rive konsa? Pa fè lach. Anpil fwa n ap kache dèyè ekskiz oubyen n ap blame moun nan, nou chita ap plenyen, n ap di konsa, ou chanje, ou vin diferan, oubyen nou di moun nan depi tèl bagay fin rive w la, ou santi w dis, ou santi w dat. Pa mande Bondye si moun nan gen yon lòt travay oubyen l gen yon sitiyasyon ki chanje, oubyen li vwayaje. Ou gentan wè 50 mil bagay. Men èske w pran tan pou w analize tèt ou ou menm anndan relasyon an pou w wè kisa ki chanje? E ankò, si se moun nan k chanje, fò w pran tan tou pou w kominike avè l pou w konnen kisa k fè l chanje. Paske sa ka rive ke, ey, a yon nivo, gen yon relasyon ki pa fè sans ankò nan lavi yon moun. Mwen menm sa konn rive m, gen de moun m tèlman pa tande yo lontan, lè yo vin kontakte m, menm si se yon fanmi m ke m te renmen anpil, ke m te pwòch, Ey, m pa gen menm elan an, m pa gen menm zèl lan ankò pou yo. Gen de moun ki ekri m, mesaj yo a rete pi lontan nan bwat mwen anvan m reponn, paske m deja dezabitye avèk moun sa a. Se pa ke m vin pa bon oubyen ke moun nan pa bon non, men se yon prensip li ye. Sa vle di ke a yon moman rive, moun sa a, ey, nati a chanje sou li, fèy li tonbe, enben, petèt ke se yon lòt sezon m ap tann, petèt tou ke Ey, m pa menm bezwen yon lòt sezon, li pap ka retounen nan vi m. Sa pa anpeche ke m ap reponn li, si se yon èd li bezwen, si se yon repons li bezwen, nenpòt sa l ye a, m kapab toujou itil li. Men, nan relasyon, sa pa enterese m tounen nan moun sa. Ou pa fache a moun nan, men sa ka rive ke, ey, Lavi a separe nou. Nou bezwen konprann sa e aksepte sa. Sispann fè yon dram avèk sa. Gen moun ki vin plenyen ban mwen pou di m yo pa konprann atitid entèl, entèl sesi, oubyen pandan l vin marye a l chanje, pandan l vin gen yon mennaj la l chanje. Men li nòmal pou l ka chanje, paske li bezwen tan kounye a pou l regle yon lòt bagay. Ou bezwen aksepte ke nan lavi moun sa ou te vini pou yon sezon, E ou te vini pou yon rezon, Paske nan moman ke w te zanmi l oubyen ke w te gen relasyon pwòch avè l kòm fanmi, li ka se lè sa l te bezwen w. Pa kouri fè tèt ou soufri pou w ap di ke, o entèl gen mès konsa, se lè l bezwen moun sèlman. Li ka konsa vrèman, men pa kite sa atenn ou pou l fè w soufri, pou w vin santi ke se itilize sèlman yo itilize w. Non. Fè tèt ou yon rezon pou w konnen ke, e, m te nan lavi moun sa a pou yon rezon. Sezon an fini, enben, n ap kontinye. M pral pouse yon lòt kote, moun sa li menm li gen yon lòt bagay k ap vin pouse pou li. It's alright. Sa m di w la la a, se pa pou moun nan, mwen di w li pou ou menm. Paske twò souvan nou soufri de atitid moun nan yon relasyon. Twò souvan nou bay twòp valè a yon atitid ke moun nan pran. Alò ke li t ap pi fasil pou n te di, ey, sa rive. Bon, gen defwa gen moun ki pi sinik, ki di w, mwen chyen, mwen pis. Men c'est une réalité, ok? Li pa t ap fè sans. Li vrèman pa t ap fè sans. E ou pa t ap gen kote tou nan kè w, kèlkeswa kantite lanmou ou genyen, ou pa t ap gen kote nan memwa w, kèlkeswa bòn memwa ke w genyen, menm si tèt ou ta gwo, pou w ta kenbe tout moun, pou w ta kenbe tout non, pou w ta kenbe tout sitiyasyon, pou w ta sonje tout souvni. Non. Se yon prensip li ye nan lavi a, tout bagay ap renouvle. Gon lè fèy yo vèt, gon lè yo joni, gon lè yo tonbe, epi apre sa, lòt fèy repouse. Donk se menm bagay la nan lavi, ok. Pa fòse anyen ki pa kapab. Pa batay a anyen ki pa kapab. Ou gen dwa renmen yon moun a tout kè w. Ou gen dwa renmen yon zanmi anpil, ou te fè anpil sakrifis pou li. Gade non, ou te ka menm bay lavi w pou li si l te nesesè. Epi w wè moun sa a, li deside yon lè, l ap sòti kò l sou ou, pa tye tèt ou. Pa rayi l pou sa. Kite l ale. Respekte libète l. Paske se konsa lavi a ye, gon lè k rive, fò gen chanjman. Gon lè k rive, kote n te chita a, fò n leve. Gon lè k rive, fò n mache. Gon lè k rive, fò n repoze. Respekte tout sa. Respekte sik yo nan lavi yon moun, respekte sezon yo. Konprann rezon yo oubyen pa chèche konprann rezon k fè yon moun aji yon konsa si l pa vle ba ou eksplikasyon. Kontinye fè chemen w, paske pi bon bagay ou ka fè pou tèt pa w pou toujou an libète, se pa chèche refrene libète yon lòt moun, se pa chèche rezon pou tout bagay. Si moun nan vle di w, l ap di w. Si l pa vle di w, kite l fè chemen l, oke. Sispann plenyen, sispann pale l mal, sispann kritike l paske l gon lòt atitid, oke. Lavi a toujou kite lòt moun pou w renmen, lavi a kite kantite lòt moun pou w konprann, kantite lòt moun ki bezwen amitye w, ki bezwen èd ou, ki bezwen lanmou w. Enben, chèche moun sa yo, epi si w jwenn yo, ba yo, men toujou sonje, Pwovèb kreyòl la di nou l, Ben yon bò, kit on bò. Si yo vle, y ap kontinye mache avè w. Si yo pa vle tou, pa fòse yo. Se libète pa yo pou w respekte. Epi sonje, kote pou fèy la repouse a, l ap repouse. Lè sezon an rive, l ap bèl ankò. Gon lè k rive, ou p ap bezwen jakèt la, w ap mache avèk dekòlte. Men gon lè tou, w ap oblije reprann jakèt la paske sezon an chanje. Se menm jan an nan lavi moun. Se pa toujou moun yo k chanje, men se yon prensip li ye nan lavi an ke gen defwa ou bezwen nouvote, gen defwa ou bezwen chanjman, respekte lè yon moun vle chanje. Lè w gen yon zanmi k pa vle w ankò, pa batay avè l, li gen lòt sik li, li gen lòt cercle d'amis ke l vin genyen, li ka pa bezwen w ladan l, ou ka tris, men pa trennen sou sa pou w viv mal, pou vin fristre kont moun nan, pou vin gen amertume. Sa rive. Ok? Moun sòti nan lavi moun. Pitit ou ou fè ka rive yon lè, li gen yon seri de relasyon ak yon seri de lòt moun, li pa sonje si l gen yon paran. Pa chita lamante w pou w ap tye tèt ou, gen lòt timoun ki bezwen lanmou w, gen lòt moun ki bezwen afeksyon w. Kote ou bezwen an, bay li la. Ok? Paske ou bezwen viv tou. Ou bezwen lib tou. Ou bezwen leje. Sèl jan pou fè sa, se respekte libète yon moun, konprann ke lavi a gen sezon, gen de moun ki antre nan lavi w pou yon rezon, lè sezon an chanje, kite l chanje. Lè rezon an fini, kite l pase. Ou menm, avèk tout serenite w, avèk tout konpreyansyon w de sa k ap pase a, w ap pi lib, w ap pi lejè. Epi jan m toujou di w la, N ap avanse. Sa w wè? Kenbe la. Reflechi sou sa.